Ala difisil sa difisil pafwa pou nou lage yon bagay. Atachman se tankou yon gwo wòch ke n ap pote, ki enpeche nou pran vòl oubyen grandi. Nou atache nou ak relasyon, avèk panse, avèk emosyon, avèk travay, oubyen avèk yon bagay ki te pase nou byen lontan. De atachman ke mwen ap pale w la, se de atachman ki limite nou yo. Nou atache nou a sitiyasyon nan yon epòk ki te bon pou nou. Yo te ede nou grandi, men pou kounye a, yo rete kòm yon abitid epi yo limite nou oubyen yo fè nou tounen esklav. Nou atache nou nan relasyon kontamine ak sitiyasyon ke nou menm menm pa renmen. Atachman ki fè nou soufri, men ki parèt trè difisil pou nou soti nan yo. Egzakteman, nou atache nou ak emosyon, perèz, tristès, rankin, jalouzi, oubyen kòlè. Ebyen, lè a rive pou w kapab lage yo, epi kite Bondye anchaje li de tout. Remèt tout bagay nan men Bondye, epi rasire ou ke Bondye kapab fè tout bagay pandan ou menm ou rete nan silans ou. Mwen rekonèt ke gen yon pwezans ak yon pouvwa ki pi lwen de bon konprann mwen. Men, avèk Bondye, pa gen anyen ki enposib. Èske ou prè pou w kapab travay atravè mwen menm pandan m ap kite l ale? Mwen konnen ke mwen pa kapab fè anyen, men toujou sonje sa byen, ke ak Bondye pa gen anyen ki enposib. Mwen prè pou mwen kapab kite nenpòt bagay k ap toumante lespri mwen ale. E ou menm? Di m si ou menm ou prè pou w kapab fè l tou. Chè zanmi m, gid ak direksyon Bondye a la nan moman sa pou li kapab mete ou deyò kote ou ye a. Pa gen okenn opozan oubyen èdmi ki kapab opoze renmen Bondye genyen pou ou a. Toujou fè tèt ou sonje ke a chak moman Bondye toujou vle mete ou deyò nenpòt kote ou ta ye. Mwen prè pou m kapab lage l ale. Èske ou prè? Kite Bondye anchaje li de tout bagay, piga ou goumen avèk anyen, piga ou pran desizyon andeyò de volonte Bondye. Respire pwofondman, epi lè ou lage l, w ap konnen ke tout Tout bagay absoliman anba kontwòl Bondye a ki genyen tout pouvwa a. Si w remake ke w ap soufri anba yon bagay ki pa pou ou epi ki pa t janm dwe fè pati de lavi w, kite l ale. Si w ap soufri poutèt sikatris oubyen de doulè nan pase, kite l ale. Si yon moun pa menm kapab chèche yon mwayen pou li trete w byen, pou li renmen w jan ou renmen l lan, pou li rekonèt valè ou, kite l ale. Si yon moun ap plede fè w fache, kite l ale. Si ou akwoche w avèk kèk panse negatif, tankou tire revanj ak panse fè mal, kite yo ale. Si ou mare nan yon relasyon ki elwanye w de prezans Bondye, kite l ale. Si ou atache nan yon travay ki pa kapab satisfè bezwen ou, kite l ale. Si ou gen yon move atitid, kite l ale. Si ou toujou ap jije lòt moun pou kapab fè ou santi ke ou menm ou pi bon pase yo, kite l ale. Si w ap goumen pou w kapab geri yon relasyon ki trè kontamine, kite l ale. Si w ap goumen pou w ede yon moun, men ki pa konnen kòman pou li kapab ede pwòp tèt pa li, kite l ale. Si ou santi depresyon avèk strès, kite yo ale. Kite pou lepase rete nan pase. Bliye bagay avan yè yo. Paske Bondye ap chèche yon mwayen pou li fè yon bagay tou nèf pou ou jodi a. Toujou sonje ke batay la pa pou ou, batay la se pou Letènèl li ye. Tout sa ki pa ba ou lapè nan enteryè ou, epi ki pa yon benediksyon pou ou, kite yo ale. Epi kite tout ale, absoliman tout bagay. Trè byento ou gen pou w gade deyè, e w a di, Sa pase, e w ap wè ke se pi bon bagay ki te kapab pase nan lavi w. Bondye senpleman bezwen pou w kapab lage tout sa ki pa bon jis pou w kapab avanse. Bondye bezwen pou men ou kapab rete vid, pou li kapab mete sa l ap mete nan men ou a. Ke Bondye beni w.